Me ton Timo, me frè Wowo. Me ton Timo, me frè Wowo. Si yon moun ta gade ton Timo frè Wowo, ou pa jwenn blag, konnen w pa opilan. Wou! Me ton Timo, me frè Wowo. Woy! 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 Gade yon kou! Gade yon kou! Mezanmi! Zo si soy! Zo! Ti Zo! Ou ale vre? Salut ton Timo, apa m tande ou gen yon lanmò? Pwoblèm pap fini pou ou menm. Wouyy! Wouyy! Kou a di frè Wowo. Ki moun ki mouri menm ton Timo? Hein? Zosiyis. Zosiyis? Ti neve Ranseli a ki te sove m Ayiti a, lè m te gen vant mennen l a Touloulou a. Woy! Kòman l mouri menm ton Timo? Li te malad? Frè Wowo, se yon long istwa. Yo fè konnen se lakay bòkò l rete, nan chache boul bòlèt. Li pran yon pwen sanpwèl san l pa konnen. Sa l ye ton Timo? Frè Wowo, se pa de moun ki nan bizango, lougawou, sanpwèl san yo pa konnen. Nan chache boul bòlèt, vye pwen kay agwe. Ton Timo, ou pa fè manti non. Se pa de moun ki pèdi pitit, madanm, mari, nan chache vye pwen, boul bòlèt kay bòkò. Ou menm ki gen entansyon pou twouve w nan sitiyasyon parèy, pou fè yn choz parèy, ou bezwen remèt lavi w a Jezi o pli vit ke posib. An patan, kòman misye mouri menm ton Timo? Yo di m, an samdi swa, li leve, po l chanje, li nan lari. Lè l rive anba Mapou, li jwenn yon bann milprèl k ap danse. Pidip, pidip, m, pidip, pidip, m, pidip, pidip, m. Li rantre ladan l, yo tou manje l. Ton Timo, rete la. M gen de kesyon pou ou. Kòman w fè konnen ritm mizik bann milprèl la konsa? Dezyèmman, kòman yo fè konnen se konsa Ti Zo mouri? Hein? Frè Wowo, se pa premye fwa bann milprèl la pase anba Mapou. Tout moun ozalantou a konn ritm mizik la, monchè. Se sa k fè yo esplike m li konsa. Ou konn sa bann milprèl la fè, frè Wowo? Yo manje tout Ti Zo, epi yo kite tèt sanpwèl la atè a. Depi yon moun pase, li konn Ti Zo, l ap deja wè se Ti Zo. Ton Timo ou fè m sezi wi. Hum! Se pa pou dat m ap di ti nonm nan asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Li pa vle. Apa li papa. Antouka frè Wowo, ti nonm nan pa t David ki te gen Bondye ake l. Malgre Golyat te gen yon grann lame, li konnen li t ap venkè sou li. Ou pa ka sanpwèl pou antre nan yon bann milpwèl pou panse w t ap gen lavi. Franchman frè Wowo, sanble Ti Zo te gen yon va malore mizerab nan festikal li. Konprann? Yon bann milpwèl. Bon, kòman m ka fè konte milpwèl? 1, 2, 3. Bon, ton Timo, kisa yo fè avèk tèt mò a menm? Bon, me koukou touye koukou a. Ou pa konnen yo pran tèt mò a, al mete l nan mòg, y ap tann mwen pou m fè antèman. Bon, se kounye a w gen pwoblèm. Frè Wowo, depi m tande pawòl sa m pa ka manje. Se manti bout ki ta fè yon ti bouyon pot pou mwen, m pa janm wè l. Franchman, si m konnen m te rele sè Mitoutou, li t ap fè l pou mwen. Li t ap fè sa. Frè Wowo, m p ap kriye ankò. M pral rele yo, se Jezi m konnen. M pa t nan sanpwèl. Pou yo degaje yo tankou mèt Janjak, pou yo jwenn milpwèl, pou ay antere sanpwèl. Ou gen rezon, ton Timo.